Bonswa tout moun. Toudabò, m ap salye tout Ayisyen an jeneral k ap viv atravè lemonn. E avan m kòmanse, mwen ta renmen di mèsi d'une façon très spéciale a seleksyon nasyonal la, ki, malgre les vents et marées, malgre les moyens du bord, sakrifis yo fè pou yo rive la, yo arive omwen pral fè nou viv yon rèv ke depi 74 nou pa viv. Sa vle di ke nou soti lan koup di monn depi an 74, fò n ap tou di mèsi tou a seleksyon 74 la tou ki te ba nou eksplwa sa tou. Men jodi a se yon lòt paj ki vire, si n ap pran de 1974 a lòt ane ki pral 2026, ebyen sa pral fè egzakteman 52 zan depi ke nou menm Ayisyen pa janm vrèman rive lan koup di monn. Ebyen koup di monn nou konnen se youn nan pi gwo chanpyona ki genyen atravè lemonn, se poutèt sa se poutèt sa yo rele l la koup di monn. Donk se youn nan pi gwo evènman spòtif ki gen nan lemonn, kote ke tout nasyon reyini, kote ou menm ki son foutbolè, lè w rive la, ebyen jisteman nou ka di ke karyè w gen posiblite pou ke li avanse pou yon lòt nivo, paske ou pral nan zye lemonn antye, ou pral jwe avèk les plus gros footballeurs, les plus gros professionnels du football, e tout gwo nasyon foutbòl yo, donk ou pral rankontre avè yo. Donk lè w rive nan koup di monn, sa vle di ke zetwal ou, kounye a la, se la ou pral pwouve vrèman ki moun ou ye, se la ke karyè w entènasyonal ou ka kòmanse, paske ou pa konn gen tout kalite moun k ap gade w, tout nasyon ap gade w, gen anpil lajan tou k ap achte jwè. Donk sa vle di ke rive lan koup di monn sèlman, m ka di ke s on rèv ki deja a mwatye reyalize pou ou antanke spòtif. E ankò nou wè ke rèv ayisyen an definitivman aprè pli de 52 zan nou pral remonte teren FIFA sa ankò ke tout, jan m sot di la, ke tout jwè, tout moun ki reve jwe foutbòl, soccer, eben tout spòtif sa yo ta renmen jisteman briye lan koup di monn. Il faut dire que s on bèl bagay lè m ap gade pou m wè jan ke tout Ayisyen ap manifeste atravè tout lè rezo. Ou santi ke gon la gon mesaj ki trè fò. E fòk nou konprann mesaj sa ki pase a. Ok, nou wè ke se tout kouch sosyal k ap manifeste, kote nwa, kote wouj, kote vèt, tout moun kontan Ayiti pral ankò yn fwa patisipe nan koup di monn 2026 ka pral vini lòt ane a. Ou pa bezwen se koulè w ki pou jistifye pou di ke se Ayisyen w ye. Nou tout nou konnen ke nou se te yon peyi ki te kolonize, ok, donk nou gen tout kalite tip de moun k ap viv an Ayiti. Kote wouj, kote vèt, kote nwa. Li lè pou nou sispann kòmsi ou pa bezwen ap jistifye kò w pou ap fè moun konprann paske w se wouj ou se ayisyen, paske w se nwa w se ayisyen. Non, nou tout nou se ayisyen. Depi w te fèt nan peyi a, m pa bezwen konn kote w sòti, se ayisyen nou ye. Ok? Donk, si n ap pran pa egzanp Lafrans, nou wè ekip Frans la, se yon pakèt bann ti afriken ki imigre an Frans. E nou ka wè a 80 pousan ekip Lafrans lan, yo tout yo se nwa ke yo ye. Ok? Men, kisa yo ye? Paran yo se afriken, men yo menm se fransè ke yo ye, paske yo fèt lan peyi a. Men desandan rasin yo se Afrik. Donk, se menm jan tou an Ayiti, nou gen tout kalite kouch sosyal k ap viv. Donk, se pou m rive sur deviz ke nou gen an ki di, l'union fait la force la. L'union fait la force la, se tout kouch sosyal li ye. M pa bezwen konn e koulè po w. Se pa koulè po w ki pral defini ke e ou se Ayisyen ou pa. Donk, l'union fait la force, se sa ke zansèt nou yo, yo te mouri kite pou nou. Ok, l'union fait la force, se sa vle di l'union. Donk, Nou ka menm di pou n di l'union des noirs et des mulattes. Paske an Ayiti, nou gen nwa, nou gen milat. Ok, donk se tout kouch sosyal. Jodi a, m kontan lè m wè lan rezo sosyo, tout kalite kouch sosyal ap manifeste ki lefèt nou kontan mesaj sa k pase a, nou wè ke vrèman ti mesye yo, grenadye e alaso sa ki mouri zafè a yo, grenadye sa yo, grenadye foutbolè sa yo, vrèman nèg yo met tèt ansanm pou yo mennen, pou yo bay Ayiti yon lòt koup di monn. M kwè pa gen pri pou n ta peye nèg sa yo. Mentnan, mesaj ki enpòtan ke m vle fè pase. Mwen gon mizik, e m ta swete nou al tande mizik sa aprè videyo sa. Se yon mizik ki rele Nou Kapab. Se yon mizik ke m fè pa gen lontan, petèt sa gon 2, 3 mwa de sa ke m fè mizik sa. Mizik sa li sou chanèl sa, li sou chanèl YouTube mwen. M ap envite w tande mizik sa ki rele Nou Kapab. Se yon mizik mwen fè pou Ayiti. Se yon mizik mwen fèk sot jwe Matinik la, se yon mizik mwen jwe, e se mizik sa ki fè m al jwe Matinik. Ok, se mizik ke m te fè pou Ayiti sa, se li menm ki ban m kontra sa, paske se li menm ke moun yo al renmen. Eben, n ap gen pou n wè konsè sa byento, paske m poko gen videyo yo, men m pwomèt nou, lè videyo sa sòti, m ap fè nou wè videyo sa. Kote lè m t ap chante mizik sa nan Latriyòm semèn pase a, eben, gen anpil moun, lè m fin chante mizik sa, ki te dlo nan je. Men mwen menm ki t ap chante mizik sa, m te trè emosyonèl, se kenbe m kenbe pou m pa t kriye pandan m ap chante mizik sa ki rele Nou Kapab. Yon mizik ke m fè pou Ayiti. Eben, lè m te fin chante mizik sa, tout sal la te leve kanpe, bat bravo, e gen anpil moun, menm m te gon yon gwo òkès ki t ap akonpaye m, tout nèg yo tou, nèg yo, se dlo an je nèg yo te ye, nèg yo, yo pa konn kòman pou yo di mèsi avèk mizik sa. Alò, byento, e toujou rete sou Ralph Condé Officiel. Alò, si w poko abone a paj sa, m ap di w abone a paj sa, ok, Ralph Condé Officiel, eben, byento ke mizik sa nou pral wè enpak ke nou kapab fè dan lèzantiy, yon mizik ke m fè pou Ayiti. E mizik sa m ap envite nou ankò al gade l, li gen videyo l ki sou chanèl sa. Rezon ki fè m fè videyo sa, se pou m te ka non sèlman remèsye seleksyon nasyonal la e di yo mèsi, men pou m fè pase yon mesaj ki trè fò. Mwen sonje mwen t ap jwe pou Caricom. E sa gen kèlke ane de sa m ta jwe lan konsè. E lan konsè sa a, te gen Mandela, Nelson Mandela ki te deplase pou l te vin lan konsè sa a. Paske Caricom se yon òganizasyon ki relye prèske tout peyi ki lan Karayib la. Ok, yo fè yon kowalisyon pou yo diskite. Donk, nan evènman sa a, te gen Nelson Mandela ki te la. Se lè sa a ke m te resi rankontre Mandela, paske m pa t janm te rankontre Mandela. Eben, lè Mandela t ap fè diskou li, gon bagay ki, gon mesaj ki trè fò ke misye te pase, e mwen vle fè mesaj sa a pase avèk nou. Misye te di konsa ke tout ti peyi ki lan Karayib la la, ok, tout peyi ki konstitye Karayib la, tout ti island sa yo, sèl zam nou genyen vrèman ki pou defann nou, se mizik nou, kilti nou, avèk spò nou. Pa gen anyen ki pi fò pase yo. E se vre. Lè w pran yon mizisyen, yon mizisyen li se yon anbasadè ke l ye. Lè l al, lè yon mizisyen pati, l al fè yon konsè, l al reprezante peyi l, l al jwe, li gen nenpòt 20, 30 mil moun, 100 mil moun devan l, l ap jwe konpa dirèk, l al jwe kilti l. Se yon anbasadè ke yon mizisyen ye. Yon foutbolè se menm jan tou. Le football, se, foutbòl te toujou spò, spò nasyonal ayisyen. Ayisyen leve lan jwe foutbòl. Spò nou. Lè kèlkeswa, pa egzanp, gade kounye a la, seleksyon an pral mennen nou lan koup di monn. Nou wè se tout moun k ap manifeste. S on jwa l ye. Se pa kòmsi m ta di w s on manifestasyon, nou wè moun ap kraze. Non, sa se yon manifestasyon donè ke li ye. Se yon manifestasyon ki gen anpil anplè, ki gen anpil ankourajman, ki gen anpil happiness ladan l. Se sa l ye. Ou wè se yon manifestasyon tout moun met tèt ansanm. Bann rara pran lari, tout moun ap chante, ou wè tout moun reyini. Gade kisa spò a fè pou nou. Se sèl spò ki ka fè l. Mizik ka fè l tou. Lè yon atlèt pa egzanp, yon atlèt ayisyen rive l al nan yon, l al nan yon je olenpik, l al reprezante nou. Pa gen pi gwo bagay. Spò avèk kilti nou. Lè yon mizisyen ayisyen rive pete plafon, li petèt vin l al nan, l al nan de seri de gwo Grammy, l ap pran de seri de gwo, I mean, award. Donk tout sa yo se fyète ayisyen ke l ye. Donk m pa janm bliye sa. Mandela te di l, pi gwo zam nou se mizik, spò, kilti nou ke l ye. Li pa lòt bagay. Donk sa vle di ke fò nou envesti lan bagay sa yo, lan matyè sa yo. Fò nou envesti plis lan mizik, fò nou envesti plis lan spò, fò nou envesti plis lan kilti nou. Se sa k ka vrèman reprezante nou. Pa gen lòt bagay ki ka reprezante nou. Pa bliye nou se de ti peyi ke nou ye, nou gen yon pakèt bann lòt gwo peyi ki sou tèt nou. Donk, nou pa ka goumen ak gwo peyi sa a. Fòs nou se kilti nou, se spò nou ke li ye. E se sa l te toujou ye. Donk, se mesaj sa a ke m vle fè pase. M vle ke nou menm, Ayisyen, fò nou sipòte mizik nou, fò nou sipòte spò nou. Li lè pou nou envesti nan spò. Ok, fè gwo stad, fè, kòmsi m ta di w, mwen menm m sonje epòk an 74, se pa t konsa ke yo te jwenn jwè sa yo. Se paske spò a te prezan. Spò a te tout kote. Te gen chanpyona katye, te gen chanpyona entèskolè, te gen chanpyona pwovens, tout kote te gen foutbòl. Donk se konsa nou te ka jwenn, kòman n te ka fè jwenn Manno Sanon? Kòman n te ka fè jwenn Ton Pous, Philippe Vorbe, Ti Pyè Bayonn, kòman n te ka fè jwenn yo? Se paske nou te wè yo ap evolye, paske spò a te prezan. Se sa k fè ke malgre les moyens du bord, seleksyon sa te ka arive avèk pwòp talan l rive nan koup du mond. E se menm sa k pase la. Ok, donk m panse ke se yon gwo mesaj ke seleksyon sa voye. E nèg yo gon bagay yo di ke yo, m ta renmen nou e hashtag nan tout sa n ap fè, mete hashtag sa, ouvè Ayiti. Ouvè Ayiti. Hashtag ouvè Ayiti. Pa kite l yon mo, fè l yon reyalite. Ouvè Ayiti. Ok, ouvè Ayiti. Sa trè enpòtan. Donk, pou m fini, m ap di ankò mèsi a seleksyon nasyonal la ki bay Ayiti yon lòt fòs. Jodi a, m ka di atansyon an, li yon ti jan devye e m byen renmen l. Paske sa fè m mal dèfwa lè w ap ouvè e rezo sosyo epi w ap wè de seri de bagay, se vye bagay, vye bagay, vye bagay nèt k ap pale de Ayiti. Jodi a nou wè ke tansyon an bese, nou wè ke bagay yo vle vire, nou wè ke mantalite a switch yon lòt kote. An nou kenbe l konsa. Donk pou m fini, m ta renmen di mèsi ankò a seleksyon, m ap voye yon gwo kout chapo pou chak grenn jwè, jwè yo, e team nan, e antrenè a, mesye k ap pran swen e medsen yo, mesye k ap pran swen nèg yo, k ap ba nèg yo swen mediko, tout sa, tout team nan nèt, mesye ki sou ban yo tou, tout team nan. Ok, paske yon ekip foutbòl, se prèske 20, 24, 25, 26 jwè. Paske lè yo pral nan koup di monn, fòk jwè yo double. Si gen youn ki blese, fò yo ka ranplase l. Donk m ap voye yon gwo remèsiman e di yo mèsi a tout team seleksyon nasyonal la. E ankò, m ap kite nou a mesaj sa a. Pa gen anyen k pi fò ke mizik, kilti a spò nou. Se sa ki pi gwo zam nou. Pa gen lòt pi gwo zam ankò. Se atravè mizik ke nou ka fè pale de nou, se atravè spò ke nou ka fè pale de nou, e se atravè kilti nou ke nou ka fè pale de nou. M ta swete ke nou ba sa yo plis enpòtans e nou envesti plis lan spò avèk mizik an Ayiti. Mèsi, se te Ralph Condé.